Èske w pa fatige gaspiye lavi w sou yon ekran pandan rèv ou, vi w, ap pase chak jou devan je w? Gen moun k ap gade videyo sa kounya. Ou deja konnen ou ka fè plis pase sa w ap fè a. Ou santi l. Lè w poukont ou, lè w ap reflechi ou gen yon vwa ki di w, Sa a, se pa lavi m te sipoze ap viv la. Se pa vi mwen te reve a. Men chak jou, ou leve, ou pran telefòn ou, ou kòmanse, 15 minit, 30 minit, inèdtan, san w pa menm remake, yon lòt jou gentan pase. Kounye a kite m di w yon bagay ki pa fasil pou tande. Se pa telefòn nan ki pwoblèm ou, se fason ou chwazi kache dèyè li a. Paske telefòn sa ki nan men w lan, se menm li menm ki ka fè w ri, fè w distrè, fè w bliye rèv ou. Men se li tou ki ka fè w aprann yon nouvo metye, konekte w ak nouvo moun, fè w fè premye lajan w. Men ou menm, ou chwazi premye opsyon an. E se pa aksidan, se paske li pi difisil pou rete konfòtab pase ou konstwi lavi w. Ou di ou pa gen lajan, men ou gen tan, ou gen entènèt, ou gen aksè a tout sa moun ki reyisi yo itilize. Se pa sa w genyen ki kenbe w, se sa ou pa vle fè a. Paske ann di laverite, aprann yon bagay pandan 7 jou, li difisil. Ekri 20 moun chak jou, li difisil. Rete konsistan, li difisil. Men rete san lajan, sa difisil tou. Rete fristre, sa difisil tou. Gade lòt moun ap viv lavi ou ta vle a, sa fè mal. Alò, kesyon an pa, èske li difisil? Kesyon an se, ki difisil ou chwazi viv ak li? Gen yon moman nan lavi yon moun kote li bouke. Pa bouke pale, pa bouke reve, li bouke rete menm kote a. Li vle chanje nivo. Si ou rive nan moman sa, kote tout bagay chanje, ou pa bezwen plis motivasyon, ou pa bezwen plis videyo, ou pran yon desizyon. Ou pran telefòn ou, pa pou distraksyon, men pou konstwi. Ou di, M ap aprann yon bagay itil, m ap pratike li chak jou, m ap chache opòtinite, menm si mwen pè. E premye fwa ou fè 10 dola, li pa anpil, men li pwouve yon bagay, li posib. Aprè sa, ou pa menm moun nan ankò, paske ou vin konprann lavi w pa t bloke, se ou menm ki pa t angaje tèt ou vre. Si ou kontinye viv menm jan, nan rete gade lavi moun, nan rete like videyo lòt moun, nan 1 an, nan 2 zan, pa gen anyen k ap chanje. Men si ou deside jodi a, menm ak sa ou genyen nan men w lan, ou ka kòmanse bati yon lòt lavi. Kesyon an, se pa èske ou kapab. Kesyon an se, èske ou vrèman bouke rete menm kote a? Si ou santi li rive vrèman pou ou vre, ekri M bouke nan kòmantè a. Menm jan m konn abitye di l, si toutfwa ou rete nan fen videyo a, se paske sijè a te vrèman enpòtan pou ou. M ap mande w abòne, mete videyo sa nan favori w pou w pa janm pèdi l. E pa bliye pataje l avèk de twa zanmi pou yo ka gen chans wè videyo sa, pou yo chanje lavi yo. Mèsi.